Lanfè. Depi nou fèt, nou tande y ap pale de lanfè. Men pou kiyès menm lanfè a li menm li te kreye? Èske se pou lòm lanfè a li te kreye? Non. Lanfè pa t kreye pou lòm. Lanfè te kreye pou Lisifè, nou konnen ki te yon anj de limyè, epi ki te vin rebele kont Senyè a, epi sa te vin rann yo repouse l sou latè ak tout zanj ki te akonpanye l yo. Men, apre Adan fin peche, Adan te vin dezobeyi lòd Bondye te ba li pou l pa t manje fwi a. Bondye te di, Depi w manje fwi sa a, w ap mouri. Ebyen, nou wè, nan menm rebelyon ki te genyen nan syèl la, Lisifè li menm, lè l te fin rebele, se sou tè a Bondye te voye l. Sa te vin koz ke li te pran tèt Èv. Li te antre nan sèpan an, li pran tèt Èv. Li te fè Èv manje fwi a. Apre sa, Èv te fè mari l manje fwi a. Se apre sa, ebyen peche li menm li vin antre nan limanite. Avèk peche nan limanite, lòm vin gen desten yo, kote sa a yo rele lanfè a. Yon kote ki pa t fèt pou nou. Men parapò avèk peche, parapò avèk dezobeyisans nou, ebyen lye sa a, li vin fèt pou nou osi. Nan Labib, nou jwenn lanmou repete 308 fwa anviwon. Epi nou jwenn rayi repete anviwon 87 fwa. Nou jwenn mo lavi repete anviwon 451 fwa nan Labib. Men pa bliye, moun ki te repete mo lavi plis nan Labib, li rele Jezi de Nazarèt. Nou jwenn mo lamò ki repete 371 fwa nan Labib. Nou genyen mo syèl ki repete 582 fwa nan Labib. Epi lanfè a sèlman repete 54 fwa. Sa vle di, n ap wè mo lanfè a se pa yon bagay ki te fèt pou lòm, men se peche k koz li vin yon lye pou nou osi, pou moun ki pa repanti yo. Nou pran mo Seyè a nan Labib, nou jwenn li repete 8147 fwa. Epi lajan, lò, dyaman, li repete anviwon 737 fwa nan Labib. Nou jwenn pwofèt ki repete anviwon 237 fwa nan Labib. Kòlè Bondye repete anviwon 600 fwa nan Labib. Men jodi a nou pral pale w de lanfè ki repete anviwon 54 fwa sèlman nan Labib. Sa fè m santi ke mo lanfè a, Bondye pa t menm vle akonpanye mo sa a avèk desten lòm. Paske pa bliye nou fèt avèk limaj li. Nou fèt avèk resanblans li. Men ou menm ki pral tande videyo sa a, ou menm ki pral gade videyo sa a, ou menm k ap tande narasyon sa a, wi, li bonè toujou. Li poko janm two ta. Paske depi zye w ouvri toujou, depi w gen souf, depi w ap espire, si w vle, ou ka pa fè wout sa yo rele lanfè a. Ebyen, nou konnen Labib, li menm, li prezante nou de chemen. Nou genyen chemen ki jis la, epi nou genyen chemen ki laj la. Nou wè nan chemen laj la, anpil moun pran chemen laj la, anpil moun pran chemen laj la, men chemen laj la, li mennen tou dwat nan lanfè. Men kounye a, èske lanfè ankò egziste? Wi, lanfè egziste. Men lanfè pa ko ouvri. Lanfè egziste, men lanfè pa ko ouvri. Paradi. pral pale w de lanfè avèk paradi ki se de lye ki rezève pou lòm. Ebyen, pou nou pale w de lanfè, nou sipoze di w kisa lanfè a ye. Lanfè a se yon pinisyon final. Lanfè se yon pinisyon final. Kote moun ki fè wout sa yo, moun k al nan lye sa yo, yo pap gen prezans Bondye ankò. Wi, yo pral soufri jou e nwi, epi sa k pi mal la, yo pap gen prezans Bondye ankò. Yo pap gen espwa ankò. Sa vle di, se yon kote yo pral soufri pou letan e pou letènite. Wi, ou menm k ap tande narasyon sa a, li bonè. Li pa janm two ta. Lè l two ta, se lè zye nou fèmen, se lè nou mouri. Se lè sa l two ta pou nou chwazi wout ki jis la, pou nou chwazi pòt ki jis la. Se pa yon pòt anpil moun jwenn. Majorite moun k ap viv sou tè a, yo prefere pran wout ki laj la. E wout ki laj la, li mennen tou dwat nan lanfè. Lè nou gad nan Labib, nou wè lanfè li repete 54 fwa sèlman. Epi lè nou pran lavi, lavi repete 451 fwa. Ebyen lanfè a, se yon pwosè ke ou kòmanse depi sou tè a. Men nou di w lanfè a, lye lanfè a, lè l ouvri, se aprè jijman final ke Bondye li menm li pral lanse tout moun e ki pa t asepte l yo, ki te rejte Jezi Kris kòm Sovè. Dye pral lanse moun sa yo nan lanfè. Lanfè pako ouvri. Men lanfè egziste. Li pako ouvri men li egziste. Nou genyen nan Labib, nou jwenn lontan, lè yon moun mouri nan Bondye, yo te di moun sa a nan sen d'Abraram. Yo di moun sa nan sen d'Abraram, sen d'Abraram, n ap gade n ap wè Jezi Kris te fè yon konparezon, yon òm rich ki te mouri avèk yon pòv ki te mouri, ebyen nou wè ki kote lòm rich la li te ale, e ki kote nonm pòv la li te ale. Jezi Kris te refere l avèk sen d'Abraram. Men lè nou gade nou wè pandan Jezi Kris li sou kwa a, li pral mouri, li di Bondye, mwen remèt lespri m nan men w. Wi, mwen remèt lespri m nan men w. Sa fè m santi gen anpil bagay ke Jezi li menm e li retire. Sa vle di lè m pale de retire, li vin fè, li fè bagay yo vin pi swa. Kounye a, sa fè m santi si yon moun mouri, ebyen, moun sa a, li pa fè menm wout avèk moun ki pa mouri an Kris yo. Si yon moun mouri an Kris, li pa fè menm wout, li pa gen menm desten avèk moun ki pa mouri an Kris yo. Men, selon Eklezyas chapit 12, vèsè 7 la, nou jwenn ke lè yon moun mouri, kit li kretyen, kit li pa kretyen, ebyen, lespri ki nan li a, sa n rele souf de vi a, ebyen, Dye pran afè l ankò paske se pou li l ye, se li ki te bay li. Se anwo l te soti, l tounen anwo. Nou genyen kò a ki tounen nan tonbo, paske Dye te di, se nan pousyè kò a soti, l ap tounen nan pousyè. Ebyen, nou genyen nanm kretyen an, yo di ki al nan paradi, gen moun ki di nanm nan, depi lespri a tounen jwenn Bondye, nanm nan li pa gen konesans ankò, e gen moun ki di osi, depi moun nan mouri, anyen nan moun nan pa gen egzistans ankò. Ni moun ki di nanm nan al jwenn Bondye, ni moun ki di nanm nan al nan paradi, ni moun ki di nanm nan al nan twazyèm syèl, ni moun ki di osi nanm nan pa gen konesans ankò, nou pa kont kenn nan moun sa yo. Nou pa kont youn nan opinyon moun sa yo, paske nou respekte opinyon chak moun. Men aprè lamò, Labib di nou, kò nou al nan tonbo epi Bondye pran lespri a ankò. Paske lespri a, se li ki te bay li, li reprann ankò. Sa vle di kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, Dye li menm, li pran espri a. Mezanmi, pwosè lanfè a, li kòmanse sou tè a. Mwen di, lye lanfè a se yon pinisyon final. Yon pinisyon ke w pral soufri maten, midi e swa, epi ou pap gen prezans Bondye. Sa vle di ou pap gen espwa ankò. Nan videyo sa a, nou pale w de lanfè. Yon kote ke ou pral toumante. Ou pral toumante nan dife, vè pral pike w, vè pral manje w, maten, midi e swa. Epi sa k pi mal la, ou pap gen espwa Bondye ankò. Ou pap gen prezans Bondye ansanm avèk ou. Se sa k pi rèd nan pinisyon final sa a. Wi, li bonè toujou. Ou menm ki pral gade videyo sa a, ou menm ki pral tande narasyon sa a, li bonè toujou. Li bonè pou asepte Kris. Asepte Kris kòm Sovè w. Depi w asepte Kris kòm Sovè w, ou batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri, ou rete nan sanktifikasyon, ebyen, lanfè pa fèt pou ou. Ou pa pral nan lanfè. Ou pral nan paradi. Ou pral viv vi k pap janm fini an. Menm jan lanfè a pral toumante w maten, midi e swa pou letan e pou letènite, e se konsa, nan paradi a osi, ou pral viv yon vi ere, yon vi erez ki pap janm fini. Epi sa k pi bèl la, prezans Bondye ap akonpanye nou. Nou pap bezwen ni limyè solèy, ni limyè lalin ankò. Sèlman prezans Mèt la ap kont pou klere nou. Sèlman prezans Bondye ap kont pou plen vant nou. Lajwa k ap debòde akote Bondye se yon bagay ke mwen menm mwen pa ka eksplike. Li bonè toujou asepte Kris.